dèyè Fantom Goulou, m al dèyè papa rap la, tapajè yo. Sa k gen la, frè pa m? Rèd nèt. E avan nou kòmanse, ok, a kanaval la, w ap moute Pòdepè kanmenm? M fini, m ap fin repete demen, epi demen swa m lage. So, ou gen, ou jwenn cha oubyen sa k fèt? Enben, on grapyay menm jan avèk Koul G li ye. Si se on grapyay menm jan ak Koul G. So, ou nòmal la w ap sòti Pòdpè pou pandan 3 jou? Enben, si m pa sòti, pa gen kanaval Pòdpè. E se ou pral reprezante on pakèt gwoup wi la. Ou gen nenpòt tout bagay. Non, m pral reprezante Onorab Fantom menm. Onorab Fantom. Onorab Fantom. Ou pral prezante, ou pral reprezante on pakèt lòt rapè wi la. Non, m just gen, m pa fin pwouve anyen. M pa gen anyen a pwouve ankò. M pral dezapwouve. Oh, ou pa bezwen pwouve anyen ankò, ou pral dezapwouve. Ok, sa k ap fèt la? Yè, jodi a w lage on akapela e ou fè, e èske se ou just leve epi w al fè l oubyen yon bagay? Bon, Leroy, ou konn kijan m travay, monchè. M pa gen tan pou game sa. M pa gen tan pou okenn moun non. M just gen tan pou m fè Fantom paske pitit mwen yo m bezwen viv byen, that's it. Ou bezwen viv byen. Fò m di w byen la, nan, apre kanaval la, m ap mache. Nan 3 timoun m gen Ayiti yo, gen youn ki gen 6 an, gen youn ki gen 23 zan, ti gason m nan, e lòt la gen 14 an, m pral achte 2 machin pou youn, youn pou yo chak. Youn pou yo chak? Sa, di Koul G sa l ap fè. Koul G. Koul G, y ap pale avè w, Koul G. Ok, Onorab Fantom, sa w panse de Wendyy ki tounen an? Bèl atis, but li bezwen retire monotoni li gen lakay li a. That's it. Bèl mizik, san ipokrizi. Men misye monotòn. Misye monotòn. O nivo de pawòl oubyen nan ba yo oubyen? Nan tout sans nèt. Bon, on nèg ou pa ka bòdè. Mwen menm, m konn kapasite misye, san ipokrizi, a tout kè m di l. Sof ke misye bezwen pa ap gad sa moun fè pou l fè l Wendyy. Ok. Ok, tankou ou swete misye fè Wendyy, men pa lese fè sa lòt fè epi chanje. Lòt fè, donk, fè Wendyy. Fè Wendyy a. Because Wendyy a gon ekip ti jèn ki vin apre l, ki swiv li. Ok. Tankou lè Toby, lè Mechans-T, lè lòt yo swiv Wendyy. Ok. But Wendyy li bezwen pou l montre nèg yo e li ki mèt yo. Menm jan ou wè mwen menm nan Babe Chose montre mwen mèt tout moun nèt. Ok, ok. Sa vle di ou menm ou ta renmen misye pran pozisyon de mèt. Jiska prezan li just l ap jere lòt bagay. Mwen m pa renmen pale de sa nèg fè. Èv atistik ou pa pale de sa paske ou ka di yon mizik piti enpi l gwo. Ou ka di yon mizik gwo epi l piti. Wi, Sof ke mwen menm m p ap ba w manti, m te atann plis ke sa. Ou te atann plis ke sa. E pa bèl mizik misye pa fè, mizik la e pa bèl li pa bèl non. Se pa sa m di non. But m panse misye ka fè plis ke sa. Non men plis ke sa, e la m poko ka retwouve m nan. Men m te fè yon tweet, m te di misye ban m menm bagay la pandan 10 an. E tankou Non men, Lewa, Lewa, Lewa tande, Lewa tande. Chak moun gen pwòp stil yo. Sa e stil misye. Fò n pa retire kò nou ladan l. Wi. Men misye bezwen. M ka konprann tou tout tan poz la tou wi. Fristrasyon misye, sa l sibi, sa l viv, ka vin on ti jan bagay. But, misye just fè Wendyy. Li just fè Wendyy? Ok. Kijan w santi w lè anpil chinwa just di unfollow epi ap unfollow? Unfollow kiyès? Unfollow, so, I don't care. M pa viv de follower menm. M gentan gen kòb mwen m manje di m gen kòb mwen deja man. E pa follow, kòman bon, e pa follower non banm kòb menm. E rap ki banm kòb. Rap ki banm kòb. Gade m jwe, nan weekend lè m jwe 3 fwa m fè 9000. Bon papye. Se sa k bon, e sa k kòb la. So, e anplis, m pral di yon bagay la m pa te di, madanm mwen gen kòb pou m pa ta rap ankò. Li pa vle m rap toujou. Akoz de sante m. Men pou lanmou w gen pou rap la. M pa depann de fanm menn. M just pa depann de fanm. M just travay di. Paske manman m, m pa pral mande madanm mwen kòb pou m bay manman m. Ni frè m, ni sè m, ni pitit m, ni pitit ki pa pitit li yo. M travay, m fè kòb mwen, m okipe pa m yo. But mwen menm, si m gen yon pwoblèm, m ap mande madanm mwen kòb. W ap mande l kòb pou, e se madanm ou, se tout afè nòmal. E pou tèt mwen. M ap mande l kòb pou tèt mwen. Men pa pou fanmi mwen. Pa pou fanmi w, pa pou pitit ou. Ok, sa w panse replik ke Kolonèl avèk Bob Kayou fè a? Bon, sa, nèg yo gen dwa twouve, nèg yo gen dwa ta te gen yon atant de Wendyy yo pa satisfè, yo ka pale. Men moun pa ka voye w nan bagay. Mwen m pa gen anyen pou m pral di de Wendy. Wendy pa gen anyen pou l pwouve tou. Ok. Dayè m pral di w yon bagay live la, si m pa t la Wendy t ap pran Game Haiti. Nan peryòd li vini an, tou fle tou flam nan. Li t ap pran game nan? Yeah. Si m pa t la, Blaze One, Blaze One, gwo bout rapè ankò. Yeah, Wendy t ap pran game. But, pa vire sou Kolonèl, sou Bob Kayou, sou lòt nèg. Sa e feeling nèg yo gen dwa te gon atant de Wendy, sa yo pa satisfè. Ok. But mwen m pa pral di m pa satisfè. But e Wendy, Wendy fè Wendy. Ok, ok, m konprann. M konprann. Menm jan Fantom fè Fantom. Ou toujou, oh, ok, tankou, ou ta renmen misye kontinye nan liy li an, men, on ti. M pa gen pwoblèm a nan liy misye a non. Misye, sa e stil li. Men, misye montre pwen fèb li tou. Se sa anpil moun pa konprann. M pral di w Paul, gen yon bagay yo rele pike devan nan rap. Ok. Menm jan nan konpa nan tout tandans. Wi. Gen beat ou bay Wendyy li pap ka rap sou li non. Ou mèt kwè m wi. Depi w di m. Tankou gen de beat li l ap on ti jan twò, twò wo. Because paske se yon rap 1 2, se yon rap 1 2, yon rap 1 2 Wendyy gen, but punchline li yo anraje, l awogan a vwa l. Ok. Sa, men, si m ap, si sa m ap di w la, si w vle m ka montre w li. Si m pran yon beat tankou, yo di nou se gang, pandan rap nou gou tankou, ou lage Wendyy sou li, li p ap kapab. Ok, ok. Men, non, men èske se punchline ki. Drop, wè, drop, Wendyy ap fann moun yo. L ap fann bouda moun pou l fann. Nan drop yo? Nan trap, l ap fè, l ap fann bouda moun pou l fann. Mwen menm, jou yon nèg bat mwen sou track epi pou Bondye ki pran m. Ok, ok.